Pwòpte l byen. Anyways then. So, gen yon moun jodi a ki di m vòlè, men moun sa ki di m vòlè a, ou konn sa fè l gen enpòtans pou mwen? Gen yon bagay m pa pral di la kounye a. But byento m ap di. E moun ki di m vòlè jodi a, li gen anpil, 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 anpil enpòtans pou mwen. Anyways then, moun, anpil nan moun Ans Wouj, Gonayiv, moun sa yo pa moun. Respè. E sa m te renmen di. Anpil, wi, m pa di tout non, anpil ladan yo. Epi gon bagay edikasyon tou menn. Lekòl. Gwo kè menn. Gwo kè. Gade. Dat te di yon bagay nan mizik menn. Pwòp zanmi w bò kote w la menn. Pwòp fanmi w, pwòp zanmi w ata menm fanmi w dèyè blo w. Bagay yo anpil wi aba. Because èske m dwe moun pou m fè pou yo tout tan? M dwe pitit mwen petèt sa k madanm mwen an. Men si l pa madanm mwen, lòt fanm vin madanm mwen, ok, m dwe l tou. Men edikasyon m dwe l, li fè m konprann. Si m fè pitit yon fim pou madanm mwen, m di w yon mo, e pitit la m di l. Bon, m pap joure cheri, m pap joure. Ou wè m fè live sa jodi a, m tèlman fache. But, e mwen te met tèt mwen la. Respè. Anyways then. Ou wè mwen menm? Nou just wè m, nou just pa konn kiyès m ye. Nou gade m sou tout ang, tout sa moun di de mwen e sa l ye. Mwen fòs mwen, li sot anlè a. Mwen rele Daniel. Bon non m rele Daniel. Just pa janm bliye non sa. M pa kè de sa yon moun pral di de mwen non kounya. Ou konn sa fè sa? Because m wè pandan m kite ti espas kote m te ye a, m vin nan espas kote m ye a ki sou menm teritwa a, sou menm teren an. Men ki game ki gen la, men ki game ki gen la. Nou pap janm anyen. Because nou rayi pwòp frè nou. Pandan m vin la, m gentan apwouve yon studio avèk Massif, avèk yon lòt tòg. M gentan gon bagay m apwouve. M pral ouvè yon tapaj espòt bar. M pral achte yon apatman. Kisa nou fè? Pale m mal. Men pale m mal. Ki pa deranje. M tèlman rayi anpil nan nou, nou just pa konnen. M renmen anpil nan nou tou wi, but m rayi anpil nan nou. E nou wè, depi mwen n ap anmède, n ap rete to ou ta. Jodi a osinon demen w ap renmen. M aprann viv ak sa m genyen. Ou pa renmen kate tèt mwen, m kite van malpwòpte nou an pase avè nou, al avè nou. M just vin poze m. M dakò wi, m kidnapè, m gang, m vòlè, m tout. Men wè sa? Manmi Soso te voye m lekòl pou m te mete yon ti bagay m t ap mete ladann nan. Mesye m ap pale wi. Ti Ja m ap pale wi. Manmi Soso te voye m lekòl, m te fè 2 jou lekòl. Manman m te leve m, menm lè papa m pa t la. M respekte tout moun. Lè pou m respekte w. Otomatikman w janbe lingua m, m derespekte w. Gen moun. Nan lavi yo, se pa t monte avyon al Miami ou whatever. E pousyè nan pousyè yo t ap rete salisan. Men, pandan m repli, Bondye fè m vin la, m aprann konn tout moun tou. Men nan de twa jou, nan 2 ou 3 jou, ou 4, yon 4, yon semèn, 2 semèn, 3 semèn, 4 semèn, petèt, m ka retounen kote m pral retounen an. Men lè m retounen, m ap pran menm avè yo. Paske gen moun, se milye ki fè yon moun. Pa kont pandan se yo menm ki fè milye a vin gen respè l. Tout moun kite ri Nikola. But m ret ri Nikola. M fè ri Nikola ret ri Nikola. Nan tout anba lavil la pi gwo bar ki gen rele Tapajès Sport Bar. Nou ka pa vle admèt li. Pi bèl bar ki gen, menm pi bèl bar ke menm bar ki Petyonvil e rele Tapajès Sport Bar. Ti nèg tankou m pap janm ba l enpòtans. Pase depi a nan bagay Seyen yo monte, pandan Seyen e papa m fo ba, yo pa ba l respè. Pase mwen fè l pou yo pa monte, pou yo al pa pete dan yo anlè a tou wi, pou yo pa touye yo anlè a tou wi. Men nou just pap konprann. Now, M ap fè yon lòt game yon lòt kote. M konnen nou pral di m sou m fou, m pral joure. Nou mèt di sa n vle. But m te anvi di nou pawòl sa aswè a. Paske mwen menm nan lavi m, papa m, manman m te montre m sa. Katafal te montre m sa tou. De mo. De bagay pou pa fè nan lavi w pou w reyisi. Fè masisi, vòlè. M pa jije vòlè non, m pa jije masisi non. Sa e nan mouda nèg yo fè masisi, sa e nan mouda nèg yo vòlè. And m panse si m te masisi m te vòlè men e pa la m t ap ye tou. Men pa kont m viv ak sa m genyen. Nou just pa konprann mwen. Nou pa konprann mwen non. N ap konprann mwen, men lè n ap konprann mwen m ap la toujou wi. M pa kwè m ap mouri non. M ap la toujou. Nou pral ban m respè m p ap pran l. Moun ki pou gen respè yo gen respè nan je yo deja. Yo gen respè nan je pa Fantom nan deja. Apresye, pa apresye. Joure, di sa n vle. Yo, m la. M la. M ap viv toujou. N, ou wè si m te mechan? Si m te mechan jan nou panse l la, gen anpil nan nou menm m wè nou chak jou, nou pa t ap la. Gen anpil nan nou menm ki devan je m chak jou k ap pale m mal, k ap mande m chak jou tou, nou pa t ap la. Nou t ap prale. But m pa mechan jan n konprann nan. Ou konn kilè m ap mechan? Lè n atake pitit mwen, madanm mwen, manman m, zanmi pwòch mwen. E lè sa n ap wè m mechan. M tèlman gen haine anndan kè m nou just pa konnen. M pa rayi moun pou sa yo posede non. M rayi moun pou sa yo fè m. Men pandan m rayi moun nan, kè m pwòp tou, m pap kite yo tiye moun ki m rayi yo. M ap kite lanati jije yo. Si jodi a, Moun ki di m vòlè a ka di m vòlè but lavi mechan anpil. Yo te pale m wi, lavi mechan anpil. Anyway then. Mwen, m rele Daniel Darinis, aka Fantom, mèt game tout tan. Mèt game tout tan wi, mèt rap tout tan. Men m pa rayi ankenn moun. Ou ka pa renmen Fantom, just di sa w vle. M pa kè. E m panse si m t ap gen foli vòlè e pa t jodi a la non. M t ap gen foli vòlè a 40 ans non. Respè pou nou tout. Antouka, m te anvi pale avè nou still. Viv ak sa n genyen. Make sure nou met konfyans nan tèt nou. Nou kwè nan tèt nou. Pa janm kite moun fè anyen pou nou. Paske to ou ta, yon moun ap fè pou ou, l ap repwoche w li. L ap mande w li kanmenm. Anyways then. Zimbabwe, papa w pa ka vòlè. Red.